Chers téléspectateurs, bonsoir. Non pa m se Edouard Laventure Ernest, entre parenthèses, Mòlòskòt. Se kanmenm yon plezi nou avè nou aswè a. Gen anpil enfòmasyon ke nou pral pataje ansanm. Gen anpil enfòmasyon ke nou pral gen chans pou nou prezante a telespektatè e entènot k ape swiv nou la, ke l sou radyo, ke l sou televizyon, ki gen posiblite pou swiv nou la. N ape salye oditè Radyo 1320, nou salye oditè Radyo Sud International ki an Frans, nou salye Radyo Tele Puissance, FM, epi nou salye Radyo Nina nan Gonayiv, epi osi paj ke n genyen, ke n toujou mande moun yo pou yo like li, se Les Grands Dossiers de Mòlòskòt. N ap pwofite ankò yon fwa salye ekip Tripotaj Lakay ki yo menm ki toujou fè le devwa pou yo kapab branche nou an dirèk e ke tout Ayiti e menm atravè lemond ape swiv nou. Se kanmenm yon plezi nou avè yo. Epi n ape pwofite remèsye RC Caribbean Restaurant ke nou konnen ke ki genyen omwen 3 biznis nan Florid la, kote ke telefòn yo pa janm bliye l. Pou Boynton, nou ka fè 561 717 85 91. Pou Delray, nou ka fòme le 561 562 85 20. Epi pou Pompano, nou ka kontakte toujou RC Caribbean Restaurant nan 954 933 32 80. Epi, si n pa ta pale de Gabner, Gabner Germain, yon jèn gason paralegal ki pale anglè, ki pale fransè, ki pale kreyòl, e nenpòt enfòmasyon ke bezwen sou imigrasyon e autres, ou ka kontakte Gabner, e toutalè n ap pral ba w telefòn nan. Epi, notre ami, ki li menm k ape swiv nou la, nou konnen ke nou gen yon ekip ki an dirèk k ape swiv nou, nou pwofite pou n salye w la a. Epi, aprè Gabner, nou konnen gen yon jèn gason ke m toujou site non l, Wagny. Wagny, misye depase de prezantasyon. E gen yon gwo fèt ke y ap fè la nan jou k ap vini yo la a. M pral genyen pou nou kapab, nou salye moun Japon yo, pou nou ka, moun Nòt Miami yo. N ape, bon, moun yo gentan di m ke m a 611, a kèlke segond ke n ap pale la a. Se pou nou di w ke se kanmenm yon travay k ap fèt san sipò nou, m pa t ap kapab la pou m enfòme nou. M ap salye Crispin, yon jèn gason ki konseye nou e ki li menm ki an prezans, ki toujou la pou n kapab enfòme nou. Ankò yon fwa, bonsoir. Dans quelques minutes, nou pral pale nou de youn nan jèn ki fè yon deklarasyon. Toutalè la, m genyen des ankèt k ap mennen sou li toujou. Kote ke la déclaration de Guy Philippe, nou pral gen pou n pale nou de sa. Se a kisa sa pral aboutir e kisa k ka rive. Nou pral genyen tout verite yo la a. E poukisa ke Guy Philippe chwazi pou li kapab vrèman fè yon tèl deklarasyon nan moman ou n ap pale a la a. Nou panse ke l enpòtan pou nos internautes, téléspectateurs k ape swiv nou la partout à travers le monde, se yon devwa pou n kapab enfòme nou à la minute. Genyen lòt enfòmasyon la ke nou menm de kote pa nou, nou pral ba nou, se aprè l'affaire de Guy Philippe, youn nan eleman k pèdi, ki deplase, ki lese prizon e ki te nan baz kote ke Diye ye, kote ke otorite yo, lapolis t ap siveye misye. Misye deplase avèk yon lòt etranje e yon lòt moun. Alò, kote l te ye a pa kase. Te gen siveyans Diye, te gen dot otorite, se prèske nan menm biwo a ke tout biwo sa yo ye. Ebyen, misye jwenn mwayen l ale. Otorite yo di ke y ap jwenn misye kanmenm avèk lòt moun, paske yo konsidere misye trè danjere. Èske se vre? Kòman l sove? Kisa k koz ke l ale? Se kiyès ki dèyè kou sa a? Alors ce soir, vous allez avoir toute la vérité, rien que la vérité sur les grands dossiers de l'actualité. Nou mande nou rete swiv. Kote mesye sa yo ye? Èske yo ame? Se ki moun ki gen aksè? Pandan ke nan yon biwo kote ke gen biwo di ye ladan l, yo jwenn mwayen yo arive sove. Èske se vre mesye sa yo se sove yo sove? Oubyen èske gon gwoup moun vrèman k pran yo k deplase avè yo? Nou mande a telespektatè yo, gen anpil espekilasyon ki fèt, gen anpil bagay ki di nan deplasman mesye yo. Nou menm, nou pral gen pou n ba nou enfòmasyon. Nou mande nou rete la, paske aswè a m pral pale, m oblije ba nou enfòmasyon jan ke li ye a, e se yon devwa pou m kapab enfòme nou a la minit. Medam e mesye, ankò yon fwa, bonswa. Jan ke n kapab di l, nou apèn kòmanse, kèlke segond, kèlke minit, oubyen 2 minit de sa, nou deja. N ape mande a Emmanuel Guillaume, silvouplè, rete la, paske gen enfòmasyon ke nou pral bay. Emmanuel Guillaume se yon jèn ke nou gen chans ki de pasaj isi la, ke Guy Philippe te nòmalman pale a misye toutalè a la. N a pral genyen pou nou pale de sa. Emmanuel Guillaume, Guy, nou konnen Guy parèt avèk yon dokiman ke l pale la, l pale sou yon tape, nan yon entèvyou ke l bay e ki pase sitou sou Tripotaj Lakay, ki fè yon pakèt bwi. Men nou menm de kote pa nou, nou pral genyen pou nou kapab ba nou enfòmasyon sou sa. Jodi a la, nòmalman, nouvèl la tonbe, Guy Philippe pran lapawòl. Kote ke l ye nan prizon an, li gen aksè a telefòn pou ke l kominike e l voye yon deklarasyon ann Ayiti. Nan sans sa a, Guy Philippe deklare ke Lèzetazini, otorite ameriken yo, se kidnape yo kidnape l. Li di ke sa k rive la a, li ka konprann li. E l pale tou de moun ki te nan dosye a jan ke n te konnen l deja. Guy Philippe site de non ke yo menm yo ba li andedan prizon an, kote ke de moun ke yo di ke yo pral fè vin vrèman fè de deklarasyon kont Guy Philippe. Guy Philippe deklare li rekonèt ke tèt li, li toujou senatè. E l di ke pa gen anyen k ap anpeche l. Men, gon yon dyalòg ke li fè avèk Emmanuel Guillaume, yon jèn gason sou zòn Boston, ke aswè a la, ke Guy Philippe fè l avè l, nou panse ke l enpòtan. Un peu plus tard, nou pral genyen pou nou adrese a telespektatè nou yo kisa ke Guy Philippe deklare a. Aprè deklarasyon ke Guy Philippe fè kote ke l di ke li t ap chèche laprès, li pa jwenn yo. Gen plizyè radyo ke l te rele pou l fè dè entèvansyon, yo pa t aksepte ba l pale. E Guy Philippe pale de youn nan moun ki li menm de kote pa l ki arive ekri yon liv sou li. Li di ke se kòmsi ke l pa t bay dwa sa a. E sa ke moun nan di a, ebyen gen bagay ke moun nan di ki pa sa ditou, daprè deklarasyon ke Guy Philippe fè. Alò, menm avan ke nou pase avèk dosye Guy Philippe la, n ape raple a entènot nou yo, prizon pa bò isit Ozetazini, se pa yon bagay ki dous. Men, nan moman n ap pale a la a, Guy Philippe, nòmalman l genyen aksè a telefòn. Li gen aksè a telefòn pandan ke l andedan prizon an pou ke l kominike avèk moun ke l ta vle e ke l fè de deklarasyon. La nou kapab konprann ke kisa ki genyen kounye a la. E se ke Guy, li deside pou l pale. Li deside ke nan tout sans pou l di tout verite. E li pale, se sèten ke se yon kidnaping ki fèt sou li. Èske vrèman se yon kidnaping? Guy Philippe deklare ankò yon fwa, pa gon otorite nan peyi Dayiti, du côté de la police. Li te senpleman wè 2 moun e ke yo te fè l bese tèt li, li pa t ka wè kiyès, èske se lapolis oubyen se 2 moun, 2 etranje tou. Li pa ka idantifye yo. Nan kontèks sa a, n ape raple a entènot nou yo k ape swiv nou la a, aprè la deklarasyon fèt pa Guy Philippe aujourd'hui même, s on dosye ki vin difisil. Se kisa k ka pase nan dosye sa a? Nòmalman, jodi a la, nou, alò, fò m ba nou nouvèl la, wi. M oblije ba nou l, wi. M oblije ba nou l, wi. Aprè Guy Philippe sot fè deklarasyon la, nou aprann ke aswè a la, y ap deplase Guy Philippe. Y ap retire kote l te ye nan Miami an la, y ap voye l yon lòt kote. Nou mande nou rete la. Après la déclaration faite par Guy Philippe, otorite yo bay lòd pou deplase l, voye l trè trè lwen nan moman aktyèl ke n ap pale a la. Nou mande a entènot nou yo rete la paske gen dòt enfòmasyon k ap vin la. Guy Philippe parle avèk Emmanuel Guillaume nòmalman a 7 è 12 aswè a la. E Guy deklare ke l mande, menm jan ke li pale sitou sou Tripotaj Lakay, li di ke li mande a moun yo, pa fatige nou, m p ap janm trayi. La déclaration faite par Guy Philippe. E nan dyalòg ke l genyen avèk, nòmalman, Emmanuel Guillaume, li deklare ke, monchè Emmanuel, sitiyasyon di e mwen menm m p ap dekouraje. E Guy Philippe di li fèk batay. E l pwofite pale pèsonèl avèk Emmanuel Guillaume pou l di l ke m ap genyen pou m retounen Ayiti kanmenm. E nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, depi deklarasyon pase la aprè midi a, otorite sèvis sekrè Dèzetazini Damerik pran desizyon retire Guy Philippe nan prizon kote l te ye a la a. Alò, nan moman aktyèl n ap pale a la an wout, kote ke l pral an wout pou l ale nòmalman nan yon lòt eta isi Ozetazini. Kisa k pral pase la a kounye a la a? Se trè danjre nan moman aktyèl ke n ap pale a la a. Guy Philippe, aprè deklarasyon l fè ke anpil moun tande sou radyo epi sou Tripotaj Lakay, nan pale ke l pale avèk Emmanuel Guillaume, nou oblije fè nòmalman telespektatè nou yo, entènot nou yo, yon konfidans. Après cette déclaration faite par Guy Philippe, Guy Philippe gon krentif pou lavi l. Nan moman aktyèl ke n ap pale la, daprè Guy Philippe, gen posiblite pou ke yo ta, nou konn sa k ka fèt, lè w pale ou nan prizon, nou konn kisa k ka rive. E nou byen presize w ke se yon dyalòg ke l fè avèk yon jèn ki rele Emmanuel Guillaume. E toutalè a, e demen si Dye ve, m ap gen posiblite pou m fè yon pale avèk madan Guy Philippe. M byen presize nou. Demen si Dye ve, m ap genyen pou m fè yon pale avèk madanm ni pa telefòn, kote ke nou pral fè yon ti chita pou n fè yon ti dyalòg. Se pa kesyon m pral poze l, se pa entèvyou ke m pral fè l, men kanmenm nou pral fè yon ti dyalòg e m espere ke m ap kapab pataje avè nou ofisyèlman kòman madanm ni santi l e kòman ke dosye a ye. Men jan ke nou di w ke yo pral transfere Guy Philippe, daprè dènyè enfòmasyon ke nou pran, ebyen de prizon ke li ye a la, pou yo voye l yon lòt kote. Eske dosye a ap mache? Men nou byen di w ke gen anpil enkyetid, paske se pa sèl Guy Philippe ke, m pa di ke sa ap rive, men kanmenm m raple m, pou ke mwen kapab rantre un peu nan listwa pou nou, te genyen aprè l'assassinat de Amiot Métayer. Mwen raple m, te genyen frè li, yon defen, Buter Métayer, ki te rantre isi Ozetazini. Nou konnen ke la fanmi Métayer, yo an majorite sou zòn Orlando. Misye pase isi, yo te kenbe l nan prizon, fè l fè omwen yon 2, 3 zè de tan ap kesyone l, aprè yo mete l an obsèvasyon. Biten an mete rantre isi, e otorite yo, li te vin nan yon ti altèkasyon avèk otorite isi yo. E se konsa, nan lòt enfòmasyon ki te soti, lè misye kite isi, li rantre Ayiti, e n ap di w ke le frère de Amiot Métayer, misye pa t pran tan aprè pou l te rann dènye soupir li. Lè sa a, mwen te rantre nan Gonayiv, mwen te ale, premyèman, 1, m pase sou tonb Amiot Métayer, e dezyèm etap la, mwen te ale nan fineray sitou Biten Métayer. Men se pandan ke l te soti isi, epi l rantre Ayiti, li fè de deklarasyon, ebyen misye pa t retounen ankò, misye te mouri. Men, lè n ap ba w nouvèl sa yo, nou oblije fè referans a de ta de choz. Guy Philippe pale pandan ke l nan prizon an, men ki konsekans ki ka genyen kounye a la? Aprè ke l fin pale, Guy Philippe n'a pas le contrôle de la situation. Il est en prison. Et s'il est emprisonné, kòman ke l pral fè pou l gen kontwòl sitiyasyon an? Il faut que l manje, il faut que l bwè. E otorite ameriken yo, y ap tande tout sa ke l di yo la, les déclarations faites par Guy Philippe. L'ambassade américaine en Haïti, yo okouran de tout enfòmasyon ke Guy Philippe bay yo la. Paske Guy, se nan men yo ke l ye. Se isi Ozetazini ke l ye. Tout bagay posib. E Guy fè de deklarasyon, l di ke se yon ka de kidnapping, se kidnape yo kidnape l. Èske otorite ameriken yo, aprè le jugement de Guy Philippe, kote ke yo ba l omwen 9 an pou l pase nan prizon, se kisa k pral pase la aprè deklarasyon sa a? Ki konsekans ke deklarasyon sa a pral genyen? E kisa k ka fèt nan dosye Guy Philippe la? Alò, se pou nou kapab di a nos internautes ke dosye Guy Philippe la, se pa yon ti dosye piti ke l ye. Paske lè otorite ameriken yo tande vrèman Guy Philippe pale de kidnapping, e li pale trè byen ke men jan sitiyasyon an ye pou li. E mentenan, kòman l pral ye pou li anndan prizon an? Kisa l pral fè? Ki kontwòl ke Guy Philippe pral genyen? Nou konnen ke il y a ce qu'on appelle le secret d'État et la raison d'État, ke m pale de sa. E nòmalman, Guy min pou ke l mete à nu le gouvernement américain. Paske pale de kidnapping, se pa yon jwèt ke l ye. Rantre nan peyi w, al pran w. Yon ka de kidnapping, e l di w ke li prè li menm, kote ke l ap pral a lapèl. E lè l al a lapèl la, kote ke kounye a la, l pral mande ke pou yo aranje w sou jijman. E Guy Philippe rive nan yon faz kote ke avoka l, se li menm, daprè enfòmasyon ke nou resevwa, ki kanmenm ki pran dè presyon de kote Leta ameriken, lajistis amerikèn, ebyen kounye a Guy Philippe chanje avoka. Li pa vle di, pa mezi de sekirite, kiyès ki avoka l kounye a la, men ankò li enkyete de vi l toutalè a la, daprè dènyè enfòmasyon ke nou resevwa, ke nou panse nou oblije pataje a entènot nou yo e telespektatè yo. Jan ke nou te tande l sou tripotaj lakay, kote ke ki t ap pase la voix de Guy Philippe, e ki di ke li resevwa anpil imilyasyon de kote laprès ayisyèn, ki pa gen chans kote ke li te fè apèl pou yo resevwa l, yo pa resevwa l. Guy Philippe di ke li ta anvi pale, gen bagay li ta vle denonse, men kanmenm près la pa ba l aksè sa a. Malerezman, nou pa t gen chans kanmenm pou nou te kapab vrèman nan moman ke Guy Philippe te bezwen an, pou nou te kapab gen yon dyalòg avè l, pou nou enfòme nos internautes. Nou senpleman te genyen nouvèl li, kòman ke li ye nan prizon an, kòman y ap gade l pa mezi de prekosyon, men kanmenm, nou panse ke se yon devwa aswè a pou nou te kapab ba w enfòmasyon a la minit de Guy Philippe, kòman ke li ye. Nou remèsye Tripotaj Lakay ki fè yon gwo travay kote ke yo akòde yon entèvyou a Guy Philippe, yo te aksepte resevwa l, se yon gwo angajman ke yo pran. Epi dezyèm etap la, nou remèsye Emmanuel Guillaume, yon jèn ki li menm ki arive pale a Guy Philippe, mwen di w a 7 è 12 aswè a, e kote ke Guy pale avè l, men dènyè enfòmasyon se ke Guy, aprè tout pale ke l pale a, li vin gen krentif pou vi l. E l deklare a konfrè sa a ke li pa pè si l tonbe, si l mouri. E dè Guy pale konsa, ou konn sa sa vle di? Li konn ki konsekans. Lè ke l pale konsa, li konn a kisa ke sa sa apòte. Nou konnen ke le secret d'État c'est quoi? Gen de ta de choz ke Leta an kesyon pa vle soti deyò. Se pa senpleman isi Ozetazini Damerik, men gen plizyè kote ki yo menm de kote pa yo ki fonksyone konsa. E si nou raple nou, trè klè, nòmalman, le frère de Kim Jong Un, li menm de kote pa l, nou raple nou sa k te pase, kote ke li gen frè l ki t ap pati, ki ta pral pale pou denonse le gouvernement de Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2. Misye te gen ide pou l te kapab pran pouvwa a. Ebyen, menm li menm sa, lè yo aprann ke, frè a aprann ke misye pral fè de deklarasyon nan Malezi, ebyen, pandan misye rive Malezi, yo anpwazone l, misye mouri. E jiska prezan, misye te, frè a te mande kò a, yo vin voye l ba li jiska lafen, aprè depresyon. Jodi a, Guy Philippe li nan men Lèzetazini. E petèt la deklarasyon fèt pa Guy Philippe s on deklarasyon ki premedite, jan ke nou di w, kote ke li kapab retwouve l nan yon sitiyasyon ki delika e ke deklarasyon sa ka sove l. Gen tout posiblite sa. Nou pa konnen nan ki sitiyasyon ke l ye. Pa gen moun, tout moun ap pale la, se sèl Guy Philippe avèk Notre Seigneur e Leta ameriken, la jistis amerikèn ki konnen nan ki kondisyon ke l ye la. Se sa ke l di a, ke nou kapab pran l de doulè ke l ye a. Pa gen moun ki andedan prizon an. Pa gen moun ki konn sa ke l ap andire. Men se sèl li menm de kote pa l ki kapab konnen sa k ap pase a. Jan ke Guy Philippe di l, li di sitiyasyon an vrèman li di. Èske l prè pou l mouri? Li di l prè pou l mouri, men pa gon moun vrèman ki prè lè w nan sikonstans lan pou w wè ke w pral tonbe. Men Guy Philippe di ke li prè, kote ke li renmen moun, sitou kote ke l soti yo. Li di ke tout lit ke l ap fè, ebyen l ap fè l pou pèp ayisyen. Li remèsye youn nan senatè ki li menm ki andedan Sena a, senatè Cantave, kote ke l di ke misye se yon moun serye, se yon moun ki pran yon pakèt angajman, l remèsye plizyè lòt depite ankò e dotre senatè. E nan sans sa, n ape di a nos internautes que le dossier de Guy Philippe li nan yon faz ki delika e aprè deklarasyon ke l fè, ke laprès pibliye la, n ape di w ke le gouvernement américain pa wè l de bon oeil e sitou du kote de anbasad amerikèn, nou espere ke laprès an jeneral se pral wòl yo an Ayiti pou yo kapab poze de kesyon a anbasadè, a reprezantan Lèzetazini an Ayiti pou ta poze yo de kesyon, di yo ouvèteman kisa ke yo panse sur la déclaration de Guy Philippe e ki deklare ke otorite ameriken yo se kidnape ke yo kidnape l. E se sa le rôle des journalistes, pa senpleman jounalis ayisyen yo, men d'autres journalistes ki nan peyi a k ap travay. E nou panse ke avèk sa n ap pral gen plis de clarté. Si j'étais en Haïti, c'est certain que m ta pral poze kesyon an, m t ap mande anbasad la, vous avez bien entendu que le sénateur Guy Philippe, il a déclaré que normalement, c'est un cas de kidnapping. Est-ce que c'est vrai ou non? Alò, anbasad la ta oblije vrèman bay des dossiers, des documents en ce sens. Mais quand même, est-ce que nos journalistes vont avoir le courage de poser ces tas de questions vraiment aux représentants des États-Unis en Haïti? C'est très important parce que quand vous êtes un journaliste, c'est un risque, le risque du métier. Et vous devriez poser des questions parce que vous êtes le représentant des gens. Je ne dis pas le peuple. Paske lè m pale de pèp, lè m pale de reprezantan de sosyete a, de tout moun nan sosyete a. E se pou sela ke n ape di aux téléspectateurs, aux internautes k ape swiv nou, ke dosye Guy Philippe la, se pa yon ti dosye ke li ye. E nou menm, n ape swiv li e nou pwomèt a telespektatè yo ke n a pral enfòme yo, kontinye enfòme yo sou sa. N a pral lese dosye Guy Philippe la e n a pral gen pou nou retounen. Nou remèsye zanmi nou ki de pasaj isi, Emmanuel Guillaume, kanmenm nan ti dyalòg ke l te gen avèk Guy a, ki te kote n te pataje ansanm enfòmasyon yo e nou swete sitou bon travay e ke travay la ta kapab kontinye. An nou kontinye, n ap pral tonbe ann Ayiti. Gen yon dosye k ap fè aktyalite a. Omwen yè swa mwen pale de sa, de 3 moun, e pami yo gen youn ladan yo ki trè trè danjre, ki ta lese nòmalman prizon Ayiti, ki te gen 6 polisye, omwen 5 a 6 polisye ki t ap siveye l, e l gen posiblite, se nan menm lokal la, ebyen genyen les représentants de Dieu e ki jwenn mwayen pou yo kapab vrèman nòmalman met misye a la siveyans. Misye deplase kote ke prizon pa kase, men li soti. E otorite yo rekonèt ke misye trè trè danjre. Men èske sa, anpil moun twouve ke se yon bagay ki louch. E otorite yo anonse ke l'Interpol et autres, yo pral mete yo la pou yo kapab vrèman chèche enfòmasyon pou yo kapte mesye sa yo. Se trè danjre e nou menm nou pwomèt a entènot nou yo ke n a pral genyen pou nou kapab enfòme yo sou dosye sa. Genyen dè enfòmasyon ke nou resevwa. Yo pale ke mesye yo pa konn kote ke yo ye. Yo menm pale ke gen dè ankèt k ap mennen pou yo wè èske se ta nòmalman yo ta gentan travèse Santo Domingo. Men yo di ke yo mete tout yon estrikti sou pye pou yo wè kòman yo kapab jwenn yo. E nou menm se yon devwa pou n kapab al dèyè enfòmasyon pou nos téléspectateurs et nos internautes, pou n kapab enfòme yo. Men dosye a pa dous, paske lè ke ou gen yon eleman konsa ki deplase, ke yo di w ke li t ap travay pou l te kapab vrèman fè yon asasina contre le président, epi menm moun sa a jwenn mwayen, l jwenn aksè ke pou li deplase, se pa yon bagay ki fasil. E se pou sela n ape di a entènot nou yo ke dosye sa a se yon dosye ki di, ke n ape swiv, paske nou pa ann Ayiti, e sa k fè ke nou pa rete twòp sou li. Nou bezwen genyen plis enfòmasyon sou sa pou n kapab enfòme nos internautes, ki se yon devwa pou yo kapab vrèman resevwa enfòmasyon e nou menm pou n kapab enfòme nou. Se ki sa k ap pase, n ape swiv. Ann tonbe pa bò isit Ozetazini. Kòman l ye? Nou aprann ke gon gwoup moun, de manifestan ki te debake devan lokal prezidan ameriken nan New York, devan gwo building li, te al manifeste, e kote ke devan building prezidan Trump, e kote ke moun sa yo, yo trè mekontan, gen tou ki soti sou mouvman rasis ki te pase nòmalman nan Charlottesville, kote ke nou konnen gen yon jèn dam ki pèdi lavi li, e mesye rasis yo deklare ke yo menm, yo pral kontinye manifeste, e batay la, li menm de kote pa l tou, li p ap yon batay ki fasil. E yo di ke depi lontan y ap batay contre les Noirs, y ap pral kontinye batay sanzarè. Men se konsa gen dè milye de moun ki soti nan lari, k ap manifeste, ki di ke sa a pa pral rive lwen, paske yo p ap aksepte ke mesye sa yo kontinye ap bay presyon konsa, paske dè ke yo kòmanse l konsa, ebyen, sitiyasyon an ka rive nan yon pwen, ou ka wè y ap pann moun, se pa senpleman dè nwa, men kanmenm, mesye sa yo konn rive nan yon pwen kote ke yo kapab vrèman manifeste mekontantman yo, pran moun, nou konn sa ke yo ka fè, paske alepòk, dan lèzane 60, 63, 68, ebyen, menm mesye sa yo, yo rele yo dè KKK, nou raple nou sa k te pase, ebyen, gen moun ke yo te brile yo, dè nwa, genyen ladan yo se pann yo te pann yo, genyen ladan yo pa aksepte, pa t rekonèt dwa yo, ebyen, dosye sa a se yon dosye ki delika, e nou rasire nos téléspectateurs, n ap genyen pou nou kontinye, kontinye enfòme nou, paske se prèske chak jou mond lan la pe boulvèse. De kote Kore di Nò, kòman dosye a ye? Manifestasyon ankò pou soutni prezidan Kore di Nò a, Kim Jong Un, ebyen, mouvman ouvriye a te pran lari, yo t ap manifeste, yo di yo a prezidan yo a 100% e yo prè si ta gon yon envazyon, yon batay ki pou fèt, yo menm yo prè pou yo bay vi yo pou prezidan yo. Se deklarasyon ke yo fè. Men n ap pwofite raple tou a telespektatè nou yo ke le prezidan Donald Trump rekòmanse pli fò paske pouvwa li a ap ogmante, daprè dènyè enfòmasyon ke nou pran, genyen de moun, se pa de kekeke, men de moun ki yo menm ki prè a sipòte prezidan Donald Trump pou mete yo prè pou batay. E moun sa yo di konsa ke yo pa pral lese Kore, ti Kore di Nò vin rantre Ozetazini, vin ap eseye di ke l ap lanse misil. Yo mande a prezidan an mete kanson sou li pou l konnen ke l kapab dirije e si gen frapman k pou fèt pou fè yo pli vit ke posib. Men nan menm sans sa tou, n ape di ke jodi a prezidan peyi Venezuela, mesye Nicolas Maduro, te adrese l avèk dè milye, dè milye, dè milye de moun pou l te di ke li prè a tout entèvansyon otorite Lèzetazini Damerik yo. Li di ke l prè e sa l di a, l mande pèp la èske nou prè nou menm pou n batay? Yo deklare wi, yo prè pou yo batay. Alò, se yon dosye, jan ke nou di l, ki p ap fasil. Etazini ka panse ke l fasil, men sa pral mande anpil, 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 paske yo prepare yo, yo jwenn ke Kiba anonse ke yo prè pou yo ede prezidan peyi Venezuela a tou moman. E kounye a la, y ap tann le support de lòt peyi. Se yon kesyon lemond li boulvèse. Jan ke nou di l, nou la pou n enfòme nou. Nou pa la pou n ap pral bay nouvèl pou bèl plezi. Mwen la pou m enfòme nou, e a chak nouvèl ke nou bay, m espere ke nou kenbe l, e paske gen anpil, nou raple nou, m raple m youn nan nouvèl nou te bay deja, nou raple nou lè ke Larisi ta pral mete deyò diplomat ameriken yo, ebyen nou te bay li nan lendi, CNN vin bay li nan vandredi. E lè m te bay nouvèl sa a, se pa t de joure, se pa t de pale anpil, de nòt endesan ki t ap soti kòm de mesaj. Men non, nou poko tande nouvèl sa a. E lè ou vin tande l nan vandredi, men tout moun di w konsa ke, ok, vous êtes le CNN haïtien. Men, se sa m ap di nou. Ebyen, gen moun, lè nouvèl la bon pou li, l kontan. M pa la pou m bay moun nouvèl pou l kontan, pou kontan. M la pou m ba w verite jan ke l ye. Ankò yon fwa, nou remèsye tout moun. Paske lè nou gon enfòmasyon, nou ba ou l jan ke l ye a. E n ape remèsye sitou Gabner Germain, n ap remèsye RC Caribbean Restaurant, n ap remèsye Wagny, epi Ernst René Luc ke nou pa tande. Nou konn telefòn Ernst, se 561 255 80 50 99. Nou ka kontakte l, se Master, se youn nan moun ki vann anpil bèl machin, ke nou espere ke n ap gen pou n pale de sa. Nou di a tout moun ki t ap swiv nou la a, mèsi. Se te kanmenm yon plezi ke m te avè nou. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloskot. Konnen ke m renmen nou anpil. Chak tan m wè nou, mwen kontan. Chak tan m antre lakay nou, sa fè m plezi. Paske se yon devwa pou m enfòme nou. M salye Modje, youn nan direktè k ape swiv nou la an dirèk. M oblije ale paske se enfòmasyon sa yo ki te trè trè enpòtan pou m te pataje avè nou. Paske lè pa gen anpil enfòmasyon, m oblije ba nou l jan ke l ye a. M pa ka retire nan enfòmasyon an, m pa ka mete. Lè lè a rive, m ka fè inèdtan, dezèdtan avè de enfòmasyon, m ap fè l avè nou. Men lè moman pou m fè 15 minit avè nou, m ap fè l. N ap eskize m paske lenfòmasyon se lavi. E lè m fè l, se paske m panse ke enfòmasyon sa yo jis, m ba nou l. Men m pa pral monte la, jan ke n konnen an, pou m ap pral on mwen bay dè enfòmasyon ke m pa asire m de yo menm. Sa ke m ba nou yo, m asire m de yo menm e n ap kenbe avè l. Di nou mèsi davwa ke n t ap swiv nou. Non pa m se Edouard Laventure Ernest. Moloskot. Bonswa.